Kèlkeswa kote w ye, rete branche sou Trangle Boys Info TV News. Nou menm, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, nouvèl nasyonal e entènasyonal san fòs kote. Mezanmi, se avèk yon plezi pou m salye nou jodi a. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Byenvini sou platfòm pa w la. Ou menm ki poko abòne a chanèl Trangle Boy Info TV News, abòne a chanèl la pou w pa rate nouvo videyo n ap lage yo. Nou gen Jean Sévère sou plato a k pral detaye tout sa k ap fè aktyalite atravè mond lan. Bon, mezanmi, pa sot sou videyo a, tande videyo a, sa k ap pase yo. Bon, mwen pa gen anpil detay pou m bay, ban m kite nou tande e sa k ap pase atravè mond lan. Trangle Boys, Info TV News, madam, mesye, bonswa, byenvni nan jounal kreyòl, sa k ap pase lakay sou peyi Dayiti. Anvan nou demare, n ap salye entènot nou yo, n ap salye teknisyen nou yo, may pou may, Loco Boy, Trangle Boys, Info TV News. Medam, mesye, bonswa, bonswa entènasyonal, bonswa e enfòmasyon nasyonal. Tou dabò, Guy Philippe, ansyen rebèl, deja gen kontwòl plizyè vil de pwovens andan peyi an, Jeremi, Gran Gwav, nan moman kote n ap pale a, vil Senmak a fe e a san, anpil kawotchou ap boule, anwo pa monte, anba pa desann nan kad revolisyon Guy Philippe ap pwone an. Fòk nou presize yon sitiyasyon ki gen gwo konsekans sou tout aktivite nan vil Senmak, notamman sikilasyon an kòmen ki pratikman paralize pandan dènye 24 è yo akoz detonasyon avèk anpil kawotchou ki ap boule, barikad ki drese enpe patou nan vil Senmak, selon pratikman premye eleman enfòmasyon yo, se de mouvman revandike kote popilasyon an ap reklame depa premye minis ayisyen Ariel Henry. N ap raple w si w fenk branche ou sou Trangle Boys Info TV News, bandi ak zam atake popilasyon an nan lokalite Solino, yon katye popilè nan Pòtoprens. Anpil moun blese, viktim yo aktyèlman kouche sou diferan sant ospitalye nan kapital Pòtoprens ap pran swen aprè atak bandi ak zam. Jiskaprezan, pa gen okenn bilan bò kote Lapolis Nasyonal Dayiti. Kantite moun ki blese, kantite moun ki deja pati kite kay yo. Sou plan entènasyonal, ansyen prezidan ameriken an, Donald Trump, ranpòte viktwa lendi nan kad eleksyon prezidansyèl sou Black Caucus yo. Fòk nou presize, se eleksyon ki ta sipoze mete sou pouvwa ansyen prezidan ameriken an, Donald Trump. N ap retounen nan peyi Dayiti, lapolis konfime deplwaman plizyè inite anndan Lapolis Nasyonal Dayiti nan lokalite Maryani nan Pòtoprens. Objektif, kontre kare sivil ame k ap dechèpiye popilasyon an nan lokalite Maryani, jan nou konnen deja ki genyen anpil vyolans nan zòn sa, popilasyon an veritableman enkyete, jan nou konnen deja gen anpil moun nan lokalite Maryani k ap deplase pa bann ak pakèt pou ale nan lòt zòn ki pa genyen vyolans. Liberasyon depi nan kòmansman semèn nan, plizyè doktè ki ap travay nan sant Jesco nan Pòtoprens, yon antite nan anbasad amerikèn, bandi te kidnape plizyè nan medsen yo, sepandan yo rive libere. Laprès nan peyi Dayiti inyore totalman kantite lajan medsen yo ta bay an echanj a liberasyon yo. Lòt nouvèl ki domine aktyalite a, nou prale nan peyi Ekwatè, patwona ekwatoryen an lanse depi lendi yon kanpay don nan lide pou sipòte manm fòs lame an ki angaje nan gwo batay pou rive kontrekare gang ame k ap tèworize sitwayen yo nan peyi Ekwatè. Epi nan peyi Dayiti, Ti Bòkò, ensi koni, yon gwo gwo chèf gang, popilasyon an rache l avèk manchèt, aprè sa mete dife sou li. Fòk nou presize dosye Guy Philippe la toujou nan aktyalite an sou tout medya altènatif. Guy Philippe ki anonse revolisyon apati de yon voice k ap sikile sou tout rezo sosyo ki mande pou tout paran kenbe timoun yo lakay yo piske revolisyon an pral kòmanse. Alòske nan kòmansman jounal lan nou te di w Guy Philippe ansyen rebèl ki te pran lèzam kont ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide nan lane 2004 deja genyen kontwòl plizyè vil de pwovens notamman Jeremi, Gran Gwav epi vil Senmak. Guy Philippe ki anonse l ap mache sou Pòtoprens pa genyen ni jou ni lè. Guy Philippe ki kontinye ap fè menas sou premye minis ayisyen Ariel Henry pou l kapab kite pouvwa. Se la n ap kanpe avèk gwo nouvèl aktyalite a sou peyi Dayiti, sa k ap pase lakay nou. Remèsye entènot nou yo, moun ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk nou, sa k ap pase lakay pou pa rate anyen de peyi Dayiti. Mèsi bokou tout moun. Orevwa, bòn semèn.